Bonjou madam, kòman w ye? Mwen anfòm wi, ak Jezi. Ok, madam, e nou aprann ke mari w, oubyen ankò mesye ou t ansanm avè l la, gen 2 timoun ansanm avè l, se pa sa? Nou aprann ke mesye a li vyole 2 timoun yo. Esplike nou an gwo e an laj, kijan sa fè fèt? Bon, kòman m ta di sa, timoun yo t ap viv ansanm avè m, avèk mesye an, nan kay. E ke mesye an te vin fè m yon bagay, mwen kite kay lan, m kite timoun yo ba li nan kay lan. Paske alepòk, mwen pa t gen kote pou m te rete avèk timoun yo, m te oblije kite timoun yo ba li. Men depi lè m kite timoun yo ba li, lè m konn al wè timoun yo, li pa vle kite m wè timoun yo, li pa vle kite m pale nan telefòn avèk timoun yo. Li toujou ap entèwonp pou m pa wè timoun yo. Bon, m te vin rete, m pa t janm ale ankò paske li pa t vle kite m wè timoun yo. Mwen pa ale. Lè m vin aprann men sa l fè timoun yo, se m kwè se nan mwa doktòb, se yon moun ki rele mwen ki di m konsa, èske m pran nouvèl timoun yo? Mwen di non, m pa gen nouvèl timoun yo. Moun yo di si mwen te ou menm, mwen t ap chèche wè timoun yo oubyen m chèche wè madam nan ki avèk mesye an pou ka pran timoun yo. E ke lè m rele dam nan, dam nan di m, men sa mesye a fè, men sa mesye a fè. Epi m di l m ap vin chèche timoun yo. Kounye a menm nan, mesye a menm nan, lè l vin tande m konn pawòl la, misye mawon depi lò a nou pa janm wè l. Mwen mennen timoun yo ka doktè pou m ka konnen si se vre. Lè m mennen timoun yo ka doktè, m fè doktè ban m sètifika medikal, li di m wi mesye a vyole timoun yo. Sa vle di depi lò m ap chache misye, misye gen manda dèyè l, m pa janm jwenn li. Ki non mesye sa menm? Misye rele Gardel Birot. Gardel Birot. Men depi kilè w t ansanm avè l? M ansanm avèk mesye a depi 2009. 2009. Men kilè w vin separe ansanm avè l? Nan ki ane? Separe avè l, m kwè 2018, 2018, 2019. Men èske ou pa t konn okenn soupson, okenn enfòmasyon de misye, sa l te konn fè oparavan? M pa t konnen paske se yon moun ki t ap viv Ozetazini, se yon citizen ameriken li ye. L antre Ayiti depi 14 septanm 2004, 14 septanm 2014. Sa vle di la li gen 8 an depi l pa vwayaje. Alò m pa konnen si se li ki depòte tèt li, si se depòte yo depòte l, m pa konnen. Men ki laj timoun sa yo menm? Youn gen 12 an, youn pral gen 10 an. Men èske apre ou pa t pale avèk timoun yo, pou yo esplike w e pa ki moman ki sa misye te itilize, si se zam te rale sou yo pou l te ka vyole yo? Non, paske li pa vle kite m pale avèk timoun yo yon jou. Lè m ap pale avèk timoun yo, lè m resi ap pale avèk timoun yo, li met telefòn li sou spikè pou l ap tande ki konvèsasyon m gen avèk timoun yo. Men ki bò timoun sa yo ap viv kounye a? Bon, timoun yo ap viv avè m kounye a. Depi 17 oktòb mwen pran timoun yo nan men dam nan, timoun yo ap viv avè m kounye a. Ou di ou pote plent pou mesye an? Wi, m fè plent, mwen fè plent, mwen gen manda a nan men mwen. Li gen manda, mwen nan moun nan zòn kote l rete Kafou Fè la. Mwen bay moun yo kopi manda, depi misye vin nan zòn nan pou yo pote m sekou. Men pandan ou avèk timoun yo kounye a la, ou pa janm pale avè yo pou di kisa papa te fè yo? Yo esplike m tout bagay, yo di, bon, lòt pli grand lan, li di m konsa, papa a mete yon kouto nan machin nan, papa di depi l pale l ap tiye l. Papa a fè l menas, li di l ap tiye l depi l repete sa. Sa vle di e nan chanm li te antre pou l ka vyole yo a? Bon, nan chanm kanmenm. Paske kay la, li gen plizyè lòt chanm, nou anfème lòt pyès yo, nou rete nan 2 chanm. Men, poukisa w te kite timoun yo ap viv avèk papa yo, 2 jèn, m ka di adolesan, ki t ap viv nan kay avèk papa yo? Non, rezon ki fè mwen te kite timoun yo nan men papa, le moman papa ap goumen avè m nan, e lè sa m te tou sòti. M pa t gen lechwa. Se goumen l t ap goumen avè m. Men, ki jan de moun mesye a? Èske se yon moun ki konn pran dwòg? Bon, m pa konnen si l konn pran dwòg, mwen konnen li konn fimen. Li fimen? M konnen l fimen, bòz. Ok. Men, ki jan w te konn viv avèk timoun yo menm pandan w te ansanm avè l la, avèk timoun yo? Bon, pandan m te nan kay la, misye se yon moun ki trè, li agresif. Li pa trete timoun byen. Èske sa m di w la, lè l pa, bon, lè m te nan kay la, kòmsi li gen ti krentif pou mwen, kòmsi pou lè l ap bay timoun yo kou. Men se yon moun, li pa kòmsi, li pa viv a timoun byen. Men jodi a la, n ap dèyè misye, nou poko ka jwenn misye. M poko ka jwenn li. Ak kisa w ap mande menm? M ap mande sekou pou leta ede m jwenn misye paske m gen manda, mwen gen manda dèyè misye pou m jwenn misye, pou misye vin reponn kesyon poukisa l fè timoun yo aksyon sa a. E papye sa yo nan men w? Papye sa a, se papye e sètifika medikal timoun yo, chak timoun yo. Sa se sètifika medikal timoun yo. Mwen mennen yo ka doktè. Ok. Men èske doktè sètifye ke vyòl la fèt? Wi, doktè sètifye sa. Ok. Paske se nan klinik pran menm, pran menm nan m t ale avèk yo, nan klinik bay San Fwontyè. Se la ki regle bagay sa yo. Se la m t ale avèk yo. Men kounye a èske eta sante timoun yo estab? Eta sante yo nòmal paske chak mwa yo gen randevou pou yo ale, yo gen yon vaksen pou yo pran chak mwa. Men èske mwayen ekonomik pa w li ase ou reponn pou ka pran swen timoun yo nòmalman? Bon, mwayen ekonomik mwen pa pèmèt mwen kòmsi pou m pran swen timoun yo nòmalman. Bon, m pa konnen. Men èske w pa resevwa menas aprè tout demach sa w ap fè a? Ou konnen w di. Non, m pa resevwa menas. Misye pa janm rele w yon jou nan telefòn? Non. Li pa janm rele m. Bon, lè m rele l tou, li pa pran apèl mwen. Men telefòn nan sone nòmalman? Li sone. Men èske ou bay nimewo sa avèk dcpj? Non, m pa bay li non. M pa konnen si nou vle m ka pataje nimewo avèk nou. Men kibò w al pot, èske se nan pakè de Pòtoprens ou pot plent lan? Ya, m ale nan pakè. Èske w al nan dcpj tou? M pa ale nan dcpj, m ale nan pakè, m fè plent lan epi m fè yon plent nan ponpye epi yo voye m nan pakè. Jounen jodi a ou di w ap chèche Biwòt Ganèl. Gardèl, Biwòt Gardèl. Ok, Biwòt Gardèl. Wi. Ou pa konn si l an Ayiti oubyen si l pati? Bon, m pa konnen si l Ayiti, si l, m pa konnen kote l ye paske tanto yo di m li Jakmèl, tanto yo di m li Okay paske li gen tè Jakmèl, li gen tè Okay, m pa konnen. Men pou dat ou di w kite ansanm avè l la, li t ap viv avèk yon lòt moun, pa vre? Wi, paske lè m kite avèk li an, lè m vin al wè timoun yo, m pote timoun yo, timoun yo t ap fè vakans avè m Kafou, mwen vin al wè timoun yo, li gen yon dam li t ap viv nan kay avè l. Men èske w pa pale avèk dam sa a sou sa k rive a? Bon, dam nan m te konn pale avè l byen, m te konn pale avèk li, bon manzè vin rete, toudenkou li pa vle pran apèl mwen, li bloke m sou telefòn li, li pa vle pale avè m, m pa konn si se mari l ki di li pa pale avè m. Men kijan ou konprann aksyon sa a? Bon, mari l ki enfliyanse sou li, ki pa vle l pran kontak avè m tou pou m ka pa gen kontak timoun yo tou. Men pou tan w di w ap viv ansanm avè l, èske pa gon fanmi l ou konnen e ki te kapab ba w kote l ye e. Non, m pa gen okenn fanmi li, paske manman l, depi m pale avèk manman l, manman l ap viv nan peyi etranje, depi m pale avèk manman l, manman l toujou ap mande m si m pa pale avèk misye. M pa gen okenn fanmi l, okenn zanmi l kòmkwa ki ka ban m nouvèl kote l ye. Alè misye koupe kontak a tout moun sa yo? Li rele yo lè l vle, bon mwen menm mwen pa ka jwenn li nan telefòn mwen menm. Ok, men madanm sa l gen isi an, li sove ansanm avè l oubyen li? Non, madanm nan abite wout frè. Paske li, misye di yon moun konsa, li pa gen manda dèyè l, si l te gen manda dèyè l, mwen ta pral pote manda kote l ap viv la kay madanm li an. Alò, misye abite kay madanm li wout frè. Men èske yo pa eseye tcheke l la avèk manda? Bon, m pa ale non. Mwen pa ale. Èske se pè ou pè oubyen fè w pa ale? Bon, fòseman e pa vrèman sa paske dam nan se yon moun ki nan bagay mistik li ye. M pa vle kòmsi pou m ale kay dam nan bouda pou m frape sou yon bagay. Ou wè sa m di w? Sa vle di ou pè mistikman. Yeah. Ok, men kanmenm misye pa ka rete lib nan lanati konsa. Fò w jwenn li. Ou konprann? Wi, men fò m jwenn, pou m jwenn li, fòk, men fòk leta, fò m gen konkou leta. Men voye yon mesaj pou leta ayisyen. Non, pou leta ayisyen, m bezwen pibliye foto mesye an pou m ka jwenn mesye an, paske mesye an fò m jwenn li pou l ka di m sa k pase. Bay non an byen, bay non an byen. Mesye a rele Gardel Birot. Fè yon deskripsyon de misye. Bon, misye, li gen dread nan tèt li. Li dread. Bon m pa konnen si m te ka fè nou wè foto. Misye nwa oubyen l wouj? Li nwa, yon moun nwa li ye. Ban nou yon foto non. Fon ti zoom sou manda ou di ou genyen. Pran manda m. Pran valiz la pou mwen. Pran orijinal la pa nan sa. Sa se plent mwen te fè nan e komisarya de Pòtoprens, nan ponpye. Sa se manda m te fè nan pakè. Sa se manda m gen dèyè li. Alò depi lò m ap chèche l m pa jwenn li. Ok. Ok. Men depi kilè manda sa dèyè mesye Duvant? Manda sa m fè manda, m kwè m fè manda 26, 26 onzyèm mwa 2021. 26 novanm. Wi. Sa se foto mesye a. Li gen plizyè foto. Men ni, sa se foto mesye a. Pou moun ki ka ede m jwenn ni. Men ni, sa se foto. Ya, se pa menm, e pa, e se menm moun nan ki sou foto a wi, men sa cheve yo, cheve a potko grandi konsa, cheve a long konnya, sa se lè potko fè dread la. Ok. Gwosè a pa konsa paske li vin piti. Paske li fè 8 an chita an Ayiti li pa dous. Ou pap menm gwosè a ankò. Sa se foto a. M panse a lèd de foto a, m panse. Ou di misye rele Gardel Birot. Wi. Lanse yon mesaj tou nan otorite amerikèn yo tou. Ou di ou pale de li ta gen nasyonalite amerikèn. Wi, misye se citizen li ye. Sa vle di misye gen 8 an li pa janm vwayaje. Mesaj mwen te vle lanse ba otorite amerikèn yo, kòmsi pou mesaj la rive nan zòrèy yo, pou si yo ta jwenn misye lakay yo tou pou yo pote m sekou. Montre nou papye medikal yo, etale yo pou nou, pou tout moun entènot yo kapab wè e. Bon, papye medikal yo, paske lè mwen te rive nan pakè an, lè m bay papye yo, se orijinal la, ou konnen leta p ap pran kopi, leta se orijinal l ap pran. Mwen kite orijinal la nan pakè, sa vle di nenpòt lè m ta jwenn mesye a, pou m desann nan pakè avèk papye yo ankò. Ok, ok. Sa se papye timoun yo. Dakò. M pa konnen m ka retire yo youn pa youn oubyen defeyte l? Non. Ok.